Èske w te konnen 60 pousan fanm e gason ki egziste nan mond lan renmen moun ki pa respekte tèt yo, moun ki chacha, moun ki pa respekte moun, moun ki pa nan sans yo vrèman, moun yo konnen pi devan ki pral brize kè yo, ki pral fè yo mal anpil fwa se moun sa yo renmen? Èske w te konnen sa? Èske w te konnen gen plis gason ki egziste nan mond lan ki bay fi gwòs ki pa chwazi okipe pitit lan? Èske w te konnen tou gen anpil manymany ki egziste nan mond lan? Èske w te konnen tou gen anpil gason ki konnen yo pa pral ret ansanm avèk fi a, men ki chwazi deside kase l yon bon maten, epi malè rive, epi aprè sa pou yo di pitit la pa pitit yo, epi pou yo di yon pakèt bagay? Èske w te konnen tou, gen anpil moun ki egziste nan mond lan ki pa konn valè yo? Èske w te konnen rezon ki fè ke anpil moun ap di yo pa gen chans nan lanmou tou, se paske yo pa gen dyalòg, yo pa kwè nan dyalòg, se paske yo pa kwè nan padone. Depi moun nan fè yon erè yo tou prèt bo anvi kite moun nan. Se kòmsi moun sa k antre nan vi yo a te resevwa menm edikasyon avèk yo, moun sa ke yo antre nan vi yo a ta sipoze konn tout yo menm. Guys, m pa t vini pou tout pale sa. M vin ba nou yon konsèy, sitou mesye m yo konnen ki ap swiv mwen, ki renmen m anpil sou chanèl la, paske m gen plis gason ki swiv mwen ke fanm. Mesye m yo, m vin ba nou yon ti konsèy, please. Èske n te konnen ke gen anpil jèn timoun ke yo vyole se nou ki lakoz? Paske m ka konprann, ou gendwa pa ka viv ansanm avèk yon manman ke w fè yon timoun ansanm avè l, yon fi dizon. Ou gen dwa panse oubyen w ap doute pa rapò avèk jan fanm sa te konpòte l pou w di pitit sa pa pitit pa w. M konnen tout sa k ap pase nan tèt ou nan moman sa la. Men m vin di nou yon grenn bagay e m espere ke si nou tande videyo sa avèk presizyon, si nou gade l jiska lafen, m panse l ap ede nou anpil guys. Mesye, menm si nou pa ka viv ansanm avèk yon fanm, menm si fanm sa te pi move pit ki te egziste nan mond lan, menm si fanm sa pa t janm konprann ou, lè ou te ansanm avè l ou te fè tout kalite sakrifis pou li, li t ap twonpe w, depi w gen yon pitit ansanm avè l, please, pa pèdi kominikasyon ke w gen, ke, pa pèdi kominikasyon ansanm avèk pitit ou. Please guys. Paske gen bagay manman gen dwa sibi nan relasyon an, petèt ou gen dwa chwazi kite l mal, osinon l te konn fè yon seri de bagay. Ou chwazi kite l, epi l vin fè timoun sa sipòte yon pakèt vye bagay. Guys, please mesye m yo. Menm si ou pa ka viv ansanm avèk yon fi, pa rejte timoun nan. Fè timoun nan zanmi w, ok? Paske nan sans sa ap evite gen yon seri de bagay. Yon grenn bagay ki petèt kapab pase nan vi pitit ou an, l ap chwazi di w sa. Paske anpil fwa, fi a konn chwazi, gen de fanm ki pa reflechi, aprè l fin sòti nan relasyon ansanm avè w, li chwazi mennen kenpòt moun sou pitit ou an. Li konn chwazi pran nenpòt gason, ou pa kapab di l non menm jan ou menm tou ou pral fè vi w, paske moun nan pa ka rete konsa. But, mwen toujou di medam mwen yo, pran pasyans avan menm ke ou rantre yon gason anndan salon lakay ou, analize l pou wè l, paske gen anpil gason se pedofil yo ye, se timoun piti yo bezwen. So, analize moun nan avan ou antre l sou pitit ou. Guys, please, mesye m yo, menm si nou pa ka rive lwen ansanm avèk yon fanm, paske fanm sa te pat konprann ou oubyen m pa konnen petèt sa k ka pase nan manman pitit ou ansanm avè w, men pa pèdi kominikasyon ansanm avèk pitit ou. Paske gen kèk bagay ki gendwa pral rive l se ou menm li te kapab chwazi di sa. Men piske ou pa kite timoun nan alèz ansanm avè l, men akoz ou pa vle pale ansanm avèk li, gen kèk bagay ki ap pase nan vi li, pafwa li pa gen yon moun ke li kwè, li pa gen yon moun ke li santi li alèz pou l ta va di kisa k ap pase nan vi l guys. Ou konnen si chak gason te konn aksepte lè yo gen yon pitit fi, lè yo te fin ansanm avèk yon fanm yo pa ka kontinye ansanm avèk li. Pitit fi sa yo genyen yo te fè l fè ti pitit sa zanmi yo, gen yon seri de bagay yo t ap plis konnen ke manman an. Guys please mesye m yo, lè nou te nan relasyon ansanm avèk yon fi nou pa ka kontinye ansanm avèk li, li fè yon pitit pou nou, sitou timoun pitit fi yo. Tanpri mesye yo, tanpri, m ap priye nou an gras. Fè timoun sa zanmi nou. Petèt gen yon vagabon ki ta pral vyole l, petèt gen yon vagabon ki ta pral fè l yon vye bagay ki pa bon, men piske li alèz ansanm avèk ou, m panse ke l ap fè w plis konfyans pou l di w sa. So please, please, sispann lè nou pa nan relasyon ansanm avèk yon fanm pou nou abandone timoun nan. So w pa yon manman timoun pou w oblije abandone timoun nan tou. Paske gen anpil nan nou ki tèlman reflechi dwòl, pou nou ede timoun nan fòk fanm nan nan relasyon ansanm avèk nou ki pa dwe sa. Paske si moun nan te bon pou ou, li t ap jis nan vi w. Si moun nan pa nan vi w ankò, se paske moun nan pa bon pou ou, se paske moun nan pa t destine pou l te fè wout la ansanm avè w. Ou pa bezwen abandone timoun nan pou sa. Ok toujou mete toujou fè sa pou mwen please. Ou pa nan vi on dam, on fi, ou te nan relasyon ansanm avèk li, li gon pitit ansanm avèw, pa pèdi kominikasyon ansanm avèk pitit lan. M espere ke si nou pran konsèy sa ke m ba nou an, lap vrèman ede nou, epi tou nap gen yon nouvo chanjman, nap gen yon nouvo jenès, Epi vi ap diferan, n ap sispann di fanm pa bon, n ap sispann di gason pa bon, epi tou chèche dyaloge, paske dyalòg kapab fè tout bagay. Dyalòg kapab aranje tout bagay. M espere ti videyo a te sèvi w. Pa bliye like li e pataje l avèk de twa moun pou n ka gen plis.